Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a la, nou fon pase nan Ravin a Chal. Ravin a Chal, nou konnen nou nan lokalite Lifran la jodi an. Kote yo bati yon bèl lekòl, kote nou pral fè w viv lekòl sa, lekòl nasyonal Lifran. Lekòl nasyonal Lifran, kote nou pral fè w viv bèl imaj sa. Nou konnen depi nou pase nan zòn sa, bèl imaj sa nou pa ka pa fè w viv li. Ou menm ki se pitit tè Ravin a Chal, m konnen jodi a se pral yon onè pou ou pou wè bèl lekòl sa ki nan zòn nan. Ki nan zòn nan, nou pa ka pa fè bèl imaj sa, nou pa ka pa fè videyo sa pou nou pase, pou nou moutre w kòman sa ye nan zòn nan. Jan n ap gade l la, Nou nan mitan, andan lekòl la la. Nou nan espas la la. Jan n ap gade l la. Kòman lekòl la vin bèl. Se bèl bagay, se bèl bagay, se bèl bagay. Wi, n ap fè yon ti mache la, n ap fè yon ti mache, n ap fè w viv kòman sa ye. Lekòl nasyonal Lifran. N ap felisite tout moun ki te fè demach, ki te fè moun Ravin a Chal jwenn lekòl sa nan zòn Lifran. N ap felisite tout moun sa yo. E n ap di w ou menm ki pral gade videyo sa, tout entènòt, zanmi distribiye enfo Lagrandans yo, se lè pou pataje, abòne avèk paj sa. Nou konnen depi se enfòmasyon, distribiye enfo Lagrandans toujou la. Jodi an la nou prezan nan zòn Lifran, kote n ap fè w wè bèl imaj sa, bèl lekòl. Wi, n ap fè yon ti mache la, n ap fè yon ti mache. N ap fè w wè tout espas la nèt. Paske la, nou nan mitan espas la la. Lekòl nasyonal Lifran, nan komin Mafran, dezyèm seksyon Ravin a Chal.